Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E lide a just moute nan tèt mwen, m di ban m fè ti videyo sa kite pou nou. E pou m kapab, petèt gen bagay nou konnen deja, e pou m kapab raple nou. E pandan kèlke jou la m ap fè eksperyans ki bon, konprann? Ki bon. Ou konnen yon moun pa dwe viv san plan, yon moun pa dwe viv san objektif, ou konprann? Ou toujou dwe, e kòman e patnè a toujou di, ou toujou dwe up to date, ou toujou ap chache, ou konprann? Ou, m kapab di ou frakase nan sa, ou tou prepare yon plan B, ou tou prepare yon lòt plan, ou konprann? E pou w kapab toujou kontinye avèk yon plan. Pase ou pran, m kapab di echèk oubyen ou tante nan sa ou pa bon, w ap bon nan lòt la kanmenm. Men, rete konsa san w pa viv, w ap viv san w pa gen yon plan, san w pa konn sa k ap vini demen, w ap viv le jou le jou, oubyen w ap viv tankou yon endyen, donk m twouve l pa bon ditou. Konprann? Paske, donk lè w ap viv, ou dwe gen yon plan, oubyen ou dwe gen objektif, ou dwe vize yon kote ou dwe rive, ou toujou dwe ap panse, ou dwe toujou ap panse. Konprann? E, epi, toujou mete Bondye nan sa w ap fè, konprann? Mete Bondye nan objektif, mete Bondye nan pwogram ou yo, pwogram jounen w yo, pwogram ane w yo, toujou envite Bondye ladan yo. Donk, m kapab di Bondye, si w pa envite l ladan l, li p ap vini, paske Bondye renmen lè w fè sa, konprann? Ou fè yon plan, ou envite l ladan l, ou di Bondye pran pa ladan l, konprann? Epi w ap wè w ap reyisi. Premye, sa ka rive ou pran echèk, m kapab di echèk, paske se moun ki tante, fò w toujou tante pou konn si w ap bon oubyen si w p ap bon, fò w tante, konprann? M gen plizyè bagay ki rive m, oubyen m gen plizyè bagay ki rive zanmi m, ki bagay, konprann? Sa yo m pran leson de yo, ki gen, ki fòme karaktè m, ki fè m vin pi fò, konprann? Men, e lesansyèl, sa m rann mwen kont, fò w toujou gen yon plan, fò w toujou vize yon bagay, ou konprann, epi w ap travay pou atenn objektif la. Men lè w ap viv san anyen ditou a, ou konprann, lè w ap viv san anyen ditou a, li p ap bon. Paske lè w gen objektif, ou di bon, m ap, m ap, epi fò w toujou bay, si w gen objektif, toujou bay tèt ou yon dat limit. Konprann? Toujou bay tèt ou yon dat limit pou atenn objektif la. Konprann? Gen de bagay ou vize, ou gen dwa pa ka bay, li pa depan de ou. Konprann? Li pa depan de ou, ou gen dwa pa ka bay tèt ou yon dat limit. Men, bat pou sa ou kòmanse a, bat pou fini l. Depi ou kòmanse yon bagay, bat pou fini l. Konprann? Bat pou fini l. Epi toujou, jan m di nou, toujou envite Bondye nan sa w ap fè, nan tout sa w ap fè, envite Bondye. Epi w ap wè w ap reyisi. Konprann? Paske Bondye di nan pawòl li, syèl la ak tè e pou li. Konprann? Piske nou se pitit Bondye, tout sa k sou tè e pou nou. Nou gen aksè a tout. Tout sa nou bezwen, nou ka jwenn yo. Toujou bat pou gen yon pwojè e envite Bondye ladan l. Mèsi dèske w t ap swiv ti bout videyo sa. M pa fè l long paske m pa t sou fè videyo. Men sa monte nan tèt mwen, m di ban m fè ti videyo sa kite pou nou. Donk petèt ou ka renmen l, petèt ou gen dwa pa renmen l. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. N ap wè nan lòt videyo.